Kèk istwa nan Labib pou tout moun konnen. Istwa arestasyon Pòl nan tanp lavil Jerizalèm. Liv Travay Apot yo, chapit 21, vèsè 27 a 40, chapit 22, vèsè 1 a 29. Sèt jou yo te prèt pou fini lè Jwif ki sòti nan pwovens Lazi yo wè Pòl nan tanp la. Yo monte tèt foul moun yo, yo mete men sou Pòl. Yo t ap rele, Moun ras Izrayèl yo, pote nou konkou! Men nonm k ap plede mache toupatou pale mal ak tout moun sou do pèp Izrayèl la, sou do lalwa Moyiz la, sou do tanp sa a. Kounyeya, li pèmèt li fè moun ki pa Jwif antre nan tanp la. L ap lakòz kote nou mete apa pou Bondye a pa nan kondisyon pou fè sèvis Bondye. Yo t ap di sa paske yo te wè Twofim, moun lavil Efèz, ansanm ak Pòl nan lavil la. Yo te konprann Pòl te fè l antre nan tanp la tou. Tout lavil la te tèt anba. Moun kouri sòti toupatou. Yo mete men sou Pòl. Yo trennen n deyò. Epi lamenm, yo fèmen tout pòt tanp lan. Yo t ap chache yon jan pou touye Pòl, lè nouvèl la rive nan zòrèy kòmandan batayon women an. Yo te vin di l kijan tout lavil la te tèt anba. Lamenm, li pran kèk ofisye ak kèk sòlda avèk li, li kouri desann bò kote foul moun yo. Yo menm menm, lè yo wè kòmandan an ak sòlda yo, yo sispann bat Pòl. Kòmandan an pwoche bò kot Pòl. Li fè yo arete l. Li bay lòd pou yo mare l ak de chenn. Lèfini, li mande ki moun li te ye, ki sa l te fè. Men, nan foul moun yo, yon pati t ap rele yon bagay, yon lòt pati t ap rele yon lòt bagay. Sitèlman yo t ap fè dezòd, kòmandan an pa t kapab fin konprann sa yo t ap di a. Lè l wè sa, li bay lòd pou yo mennen Pòl nan kazèn nan. Lè sòlda yo rive bò eskalye a avèk Pòl, yo te blije leve l anlè pou yo te sa pase avèk li, sitèlman moun yo te an kòlè. Yo tout, yo t ap suiv li, yo t ap rele, Touye li! Yo t apral fè Pòl antre nan kazèn nan, lè Pòl di kòmandan an, Èske mwen ka di w kichòy? Kòmandan an mande li, Kouman? Apa w pale grèk? Si se sa, se pa ou menm ki Ejipsyen an, nonm ki te kòmanse yon revolisyon toulòdjou a, epi ki te mennen 4000 bandi avèk li nan dezè a? Pòl reponn li, Se Jwif mwen ye. Mwen fèt lavil Tas, nan peyi Silisi. Ou wè se sitwayen yon gwo lavil mwen ye. Tanpri, kite m pale ak pèp la. Kòmandan an ba l pèmisyon. Lè sa a, Pòl kanpe sou eskalye a. Li fè pèp la yon siy avèk men li. Lè yo sispann fè bwi, Pòl pale ak yo nan lang ebre. Li di yo konsa, Frè m yo, grandèt mwen yo, koute sa m pral di nou la kounye a pou defann tèt mwen. Lè yo tande l ap pale ebre, yo rete byen dousman. Epi Pòl di yo, Se Jwif mwen ye. Mwen fèt lavil Tas, nan peyi Silisi. Men, se isit lavil Jerizalèm mwen grandi. Se Gamalyèl ki te pwofesè mwen. Se li menm ki te montre m tout ti detay nan lalwa zansèt nou yo. Mwen menm tou, yon lè, mwen te gen zèl nou gen kounye a pou Bondye. Mwen te pèsekite moun ki t ap suiv chemen Bondye a, jouk pou m te touye yo. Fanm kou gason, mwen te arete tout moun mete nan prizon. Gran prèt la avèk chèf fanmi yo ki reyini la, yo ka sètifye sa m ap di la se vre. Se yo menm menm ki te ban mwen lèt otorizasyon pou frè jwif lavil Damas yo. Mwen t aprale arete mezi disip ki te la, mennen yo Jerizalèm pou fè regle yo. Mwen te sou wout Damas, lè m te rete konsa, yon gwo limyè sòti nan syèl la. Limyè a klere tout kote m te ye a. Lè sa a, li te bò midi konsa. Mwen tonbe atè, epi m tande yon vwa ki di m, Sòl, Sòl, poukisa w ap pèsekite mwen konsa? Mwen mande, Ki moun ou ye, Granmèt? Epi li di mwen, Mwen se Jezi, moun Nazarèt w ap pèsekite a. Moun ki te la avèk mwen yo, yo te wè limyè a tou, men yo pa t tande vwa ki t ap pale avè m nan. Lè sa a, mwen mande, Ki sa pou m fè, Granmèt? Granmèt la di mwen, Leve, ale lavil Damas. Se la y a di w tou sa Bondye va ba w lòd fè. Limyè a te tèlman klere, mwen te vin avèg. Se kanmarad mwen yo ki pran men m, ki mennen m Damas. Nan Damas, te gen yon nonm yo rele Anànyas. Se te yon moun ki t ap sèvi Bondye, jan lalwa nou an mande l la. Tout Jwif Damas yo te konsidere l anpil. Li vin jwenn mwen, li kanpe toupre m, epi li di mwen, Sòl, frè mwen, se pou w wè nan je w ankò. Menm lè a, mwen wè ankò, epi mwen gade li. Li di m konsa, Bondye zansèt nou yo te chwazi w davans pou w te ka konnen volonte l, pou w te ka wè sèl moun ki dwat devan li a, pou w te ka tande l pale ak bouch li. Ou pral sèvi m, ou pral sèvi l temwen. Ou pral fè tout moun konnen sa ou te wè ak sa ou te tande. Kounye a, ki sa w ap tann ankò? Leve non, rele Bondye, resevwa batèm pou tout peche w yo kapab lave. Apre sa, mwen tounen lavil Jerizalèm. Antan m te nan tanp la ap lapriyè, mwen fè yon vizyon. Mwen wè Granmèt la ki di mwen, Fè vit, kite Jerizalèm, paske moun Jerizalèm yo p ap asepte tou sa w ap di sou mwen an. Mwen reponn, Granmèt, yo konnen byen pwòp mwen te konn ale nan sinagòg yo. Mwen te konn mete tout moun ki te kwè nan ou nan prizon, fè bat yo byen bat. Menm lè yo t ap touye Etyèn, moun ki te kanpe pou ou a, mwen te la tou. Mwen te dakò ak moun ki t ap touye l yo. Se mwen menm ki te veye rad yo. Lè sa a, Granmèt la di mwen, Ale, m ap voye w byen lwen, bò kote moun ki pa Jwif yo. Foul moun yo t ap koute Pòl byen pwòp. Men, lè yo tande pawòl sa a, yo tout pran rele, Wete nonm sa a sou latè! Touye li! Li pa merite viv ankò! Yo t ap rele pi rèd. Yo t ap souke rad yo. Yo t ap voye pousyè tè anlè. Kòmandan women an bay lòd fè Pòl antre nan kazèn nan. Li mande pou yo bat li pou yo fè l pale. Li te vle konnen poukisa foul moun yo t ap rele dèyè l konsa. Lè yo fin mare l pou bat li, Pòl di ofisye ki te la a, Èske nou gen dwa bat yon sitwayen women ki pa menm pase devan yon tribinal? Lè l tande sa, ofisye a al avèti kòmandan an. Li di li, Fè atansyon sa yo pral fè la a, tande! Nonm nan se sitwayen women li ye. Kòmandan an vin jwenn Pòl. Li mande li, Di mwen, èske se sitwayen women ou ye? Pòl reponn li, Wi. Kòmandan di l konsa, Mwen menm, mwen te peye gwo lajan pou m te kapab sitwayen women. Pòl reponn li, Mwen menm, mwen fèt sitwayen women. La menm, moun sa pral bat li pou te fè l pale yo rinka kò yo dèyè. Ata kòmandan te pè lè l vin rann li kont li te fè mare Pòl ki te yon sitwayen women avèk chenn. Liv Travay Apot yo, chapit 21, vèsè 27 a 40, chapit 22, vèsè 1 a 29.